Ensidan sa k pase popilasyon an la antanke manifestan, èske w ka esplike nou enpe de sa ki rive a? Enben, se yon manifestasyon ki t ap moute pou n bat pou n al Petyonvil. Plizyè bakòp udmo itilize gaz. Enben, gaz sa yo se yon ekip gaz ki sovaj, ki mechan. Se gaz pou yo bay bèt nan forè o Brezil. Enben, nou pa ka sipòte gaz sa. Pèp la ap pote boure pou yo kouri, pou yo sove lavi yo. Alòske baryè Revelasyon an te ouvè. Pèp la ap antre anndan pou y al pran ti souf paske gaz la twò sovaj. Enben, sekirite yo ouvè kout bal sou moun, gon jenn demwazèl k ap pase koka a nan figi l la, e sekirite a ba l yon bal nan tèt. Nou menm, nou pran fi a pou nou wè si n te ka ba l lavi. Pandan n ap pote l an rive pi ba, fi a mouri nan men nou. Gen plizyè moun ki pran bal anndan ki mouri. Enben, nou di Ariel Henry, se byen konte, mal kalkile. Sonje w pa gen manda nan men w, ou siyen pou blan antre nan peyi a. Enben, nou pa bezwen blan. Te gen blan minis la te la deja. Se kadejak yo t ap fè sou popilasyon an. Se kabrit abitan yo t ap vòlè. Enben, se kolera yo te vin bay pèp la. Enben, nou di Ariel Henry, nou chaje blan deja. Nou gen moun Fondèblan, nou gen mango blan. Sonje w pa gen manda nan men w, ou siyen pou blan antre nan peyi a. Enben, nou pa bezwen blan. Te gen blan minis la te la deja. Se kadejak yo t ap fè sou popilasyon an. Se kabrit abitan yo t ap vòlè. Enben, se kolera yo te vin bay pèp la. Enben, nou di Ariel Henry, nou chaje blan deja. Nou gen moun Fondèblan, nou gen mango blan. Dechoukay ki te fèt. Èske gen yon efektif de moun ki mouri? Èske w ka esplike nou? Zanmi m, gen plizyè moun ki mouri anndan. Yo sere yo. Gen moun ki pran bal nan pye, yo soti avè yo. Dam nan mouri nan men nou la, anba la. Gen anpil moun ki pran bal anndan. Se pa yon dechoukay li te ye. Se yon baryè k ouvè. Lè manifestasyon te moute a, te foul moun, baryè a te deja ouvè. Se paske yo bay gaz la. Gaz la twò pwisan, nou pa ka espire. Moun yo kouri antre anndan pou y al pran yon ti souf. E sekirite a ouvè kout bal sou moun. Moun konn fè dechoukay nan otèl, kapòt yo pral kase. Moun yo t ap antre nan depo diri, yo t ap antre kote gen mayi, lwa, e pwa, lwil, pou yo ta fè dechoukay anndan otèl. Se ti souf moun yo al pran, e sekirite ouvè kout bal sou moun. Gen plizyè mò anndan. Gen plizyè mò anndan, zanmi m. Se sa pou y ap evakye, pou yo tann li twò byen ta la, pou y al jete mò yo, sa pou y ap tire pou yo fè nou pè, pou n ka deplase, pou yo ka sòti a mò yo. Ensidan sa k pase popilasyon an la antanke manifestan, èske w ka esplike nou enpe de sa ki rive a? Enben, se yon manifestasyon ki t ap moute pou n bat pou n al Petyonvil. Plizyè bakòp udmo itilize gaz. Enben, gaz sa yo se yon ekip gaz ki sovaj, ki mechan. Se gaz pou yo bay bèt nan forè o Brezil. Enben, nou pa ka sipòte gaz sa. Pèp la ap pote boure pou yo kouri, pou yo sove lavi yo. Alòske baryè Revelasyon an te ouvè. Pèp la ap antre anndan pou y al pran ti souf paske gaz la twò sovaj. Enben, sekirite yo ouvè kout bal sou moun. Gon jenn demwazèl k ap pase koka a nan figi l la, e sekirite a ba l yon bal nan tèt. Nou menm, nou pran fi a pou nou wè si n te ka ba l lavi. Pandan n ap pote l an rive pi ba, fi a mouri nan men nou. Gen plizyè moun ki pran bal anndan ki mouri. Enben, nou di Ariel Henry, se byen konte, mal kalkile. Sonje w pa gen manda nan men w, ou siyen pou blan antre nan peyi a. Enben, nou pa bezwen blan. Te gen blan minis la te la deja. Se kadejak yo t ap fè sou popilasyon an. Se kabrit abitan yo t ap vòlè. Enben, se kolera yo te vin bay pèp la. Enben, nou di Ariel Henry, nou chaje blan deja. Nou gen moun Fondèblan, nou gen mango blan. Sonje w pa gen manda nan men w, ou siyen pou blan antre nan peyi a. Enben, nou pa bezwen blan. Te gen blan minis la te la deja. Se kadejak yo t ap fè sou popilasyon an. Se kabrit abitan yo t ap vòlè. Enben, se kolera yo te vin bay pèp la. Enben, nou di Ariel Henry, nou chaje blan deja. Nou gen moun Fondèblan, nou gen mango blan. Dechoukay ki te fèt. Èske gen yon efektif de moun ki mouri? Èske w ka esplike nou? Zanmi m, gen plizyè moun ki mouri anndan. Yo sere yo. Gen moun ki pran bal nan pye, yo sòti avè yo. Dam nan mouri nan men nou la, anba la. Gen anpil moun ki pran bal anndan. Se pa yon dechoukay li te ye. Se yon baryè k ouvè. Lè manifestasyon te moute a, te foul moun, baryè a te deja ouvè. Se paske yo bay gaz la. Gaz la twò pwisan, nou pa ka espire. Moun yo kouri antre anndan. Sécurité résultant des actions criminelles des gangs et leurs commanditaires. Kòmantè. Bon, e premye sa ke m ta di sou sa, se ke se yon aveu d'impuissance. Men aveu d'impuissance sa, nou te konnen. Alò, enpwisans sa, nou te konnen l depi lontan. Eksepte ke, pwobableman, nou t ap tounen autour du pot, epi n ap pote, nou di n ap pote dè solisyon ke nou pa ka pote. E sa, poukisa m di sa depi lontan, se ke se evidan ke lè n ap pale de fòs polis la pa rapò a gang yo, yon fòs polis ki souzekipe. E si nou gade sa k ap pase de lòt kote de la fwontyè a, avèk prèske menm popilasyon an, yon popilasyon de 11, 12 milyon dabitan, sa depann de moun k ap fè statistik yo, e ou yon fòs de polis prèske, alò ou yon fòs dòd, e de lòd, e di kote de la Repiblik Dominikèn ki ap vwazine prè de 131, 135 mil moun. N ap pale 31 a 32 mil moun pou lapolis, pwobableman 60 mil moun pou lame dominikèn nan, epi rès la, se moun ki nan sèvis de sekirite, eksetera, entèlijans. Donk, ou wè, nou vrèman gen yon fòs de polis ki soudimansyone pa rapò a popilasyon. Sa se youn. De lòt, ou gen yon degradasyon sitiyasyon sosyal, politik, ekonomik anndan peyi a. Se li menm ki jèmen sa ke nou genyen la, bann pòch de povrete sa yo a, e ki manifeste l nan sentòm de dezesperans o nivo de popilasyon, tout moun k ap kouri kite. Apre sa, sa tradui l tou nan pwoblèm densekirite ke nou genyen anndan peyi a, kidnaping, eksetera. Men sa ke pou nou gade tou, ki fè aveu d'impuissance sa a evidan, lè nou gade mwayen ke jenn gason avèk jenn fanm sa yo a genyen nan men yo, m ap pale de zam, eksetera, pou yo ka kontwole yon pati de teritwa, se evidan ke moun sa yo gen zam avèk minisyon yo, se lòt moun ki yo menm ki ap founi yo. Paske se pa yo menm, kòm m di pli nan plizyè antrevi, se pa yo menm ki enpòte zam, yo pa enpòte minisyon. Se evidan ke gen de patwon. E la, malerezman, Leta ayisyen, li rive nan, li tèlman demini, li pa gen kapasite. Men Leta demini, Roberson, se tout yon li yon atik ke pwofesè Chalmers ekri nan Efe jodi a la, ki ap pale jisteman de konstriksyon de kawo sa. Eksepte li rete nan yon tanporalite trè kout. M panse ke sèl defo ki genyen nan lèkti sa. Men konstriksyon kawo sa, se yon konstriksyon k ap fèt depi yon bon bout tan. M sonje, se pa de jouman ke m pa pran diskisyon ki fèt. Lè m di, lè nou gade nan 2004, m toujou ap itilize mo deboch oubyen òji de privilèj e de franchiz ki bay an 2004. E tout moun ap di, men kote w gen chif? Chif yo, yo nan ministè de lekonomi e dè finans. Lè w bay tout franchiz, tout privilèj sa yo a non Leta, Leta vin enkapab pou l ka reponn a bezwen popilasyon an sekirite, an jistis, an sante, an edikasyon. Donk, si nou vle, konstriksyon kawo sa a, se yon konstriksyon k ap fèt depi yon bon bout tan. M sonje Roberson, lè Wole Soyinka vin ann Ayiti, li vin an 2018, fevriye 2018, li vin nan INOP la, o Kap Ayisyen, ke m ap dirije. E la, li te Soyinka, ekriven nijeryen, pri Nobèl literati. Egzakteman. Li ekri yon liv, Eta d'anomi, donk eta de kawo. E l ap fè konparezon, mwen menm avè l, n ap fè konparezon sa ke l ap dekri kòm eta d'anomi e kote ke nou prale. Dayè, mwen menm, m t ap ekri liv lè sa a, Économie de la violence, ki pral soti an 2019. Men c'était evidan ke nan sitiyasyon ke n ap viv la, jan ke w genyen de moun ki pran Leta sa an otaj, Leta vin enkapab. Donk, e se la sèk visye a. Leta enkapab pou l ka reponn a sèvis de sekirite pou popilasyon an. An menm tan, menm moun ki rann Leta enkapab, menm moun sa yo ki rann Leta enkapab. De kisa n ap pale la, madam, mesye? N ap pale de gwo biznis, wi. 4 milyon dola. Mentnan, jodi a la, mesye, madam, mesye, mesye nan gang yo, yo pa pran lòd nan men lòt moun ankò. Yo pa touche nan men lòt moun ankò. Yo menm ki al chèche lajan pou tèt pa yo. Yo egziste de pa pwòp yo menm jodi a. E yo enpoze lwa yo. Kounye a, se nèg sektè prive k ap travay avèk gang yo. Avèk politisyen yo. Tèlman vrè, Louko Désir, mesye konpayi gaz yo, yo antann yo avèk G9, yo antann yo avèk nèg gaz yo, nèg gang yo. Kòrèk. Yo di yo 50-50. Enben sa m di w wi. Louko Désir! Gade mon frè. 50-50! Trè byen. Tande byen, madam, mesye. Donk se pa konnen gouvènman pa konnen sa m ap di a la. Se pa konnen ke blan pa konnen sa m ap di a la, madam, mesye. Donk olye nou antann nou pou nou rezoud pwoblèm nan, kounye a n ap deplase l pou l toujou rete la sou nan kò nou, epi kounye a n ap vin avèk yon fòs etranjè. K ap vin fè kisa pou ou? A e premye bagay la. Dezyèm bagay la, madam, mesye, ban m ban nou egzanp klè. Batay ki la m di nou, l se yon batay ekonomik e egalman politik. E maten an m ap mande a Bidyo Meuse bon san pou bay peyi a yon chans. Wè m wè m klè. Ou site 3 moun wi la, 3 gwo, 3 gwo, 3 gwoup wi, 3 gwoup wi la. M klè. M ap mande a 3 gwo fanmi. M ap mande a Bidyo. La fanmi Bidyo. La fanmi Meuse, la fanmi Beausang bay peyi a yon chans. Depi w di Bidyo, ou di Pò Lafito. Ok. Lòtrejou lè m te di nou, gang ki te genyen Kanaran pou kisa? Gang ki Kanaran an, se pou anpeche trelè soti egalman rantre Lafito. E kiyès ki mete gang Kanaran, ki mèt gang Kanaran? Izo. Sa k pase samdi a? Samdi a, Izo debake Lafito. Lafito pou kiyès? Pou Bidjo. Donk se yon batay ki la, madanm mesye, pou afè pò. Bidjo ap goumen avèk Meuse, Bidjo ap goumen avèk Bosan pou afè pò Lafito. Ou sonje batay sa li te kòmanse depi sou kesyon Unibank avèk tè yo. Nou sonje bagay sa, madanm mesye. Wè, wè, bon bagay. Nou sonje Bosan te nan goumen avèk Bidjo pou afè tè pou yo te kapab fè pò Lafito a. Epi lè sa a, bagay la kòmanse. Ok? Donk, gon goumen la antre Bidjo e Bosan pou afè pò. Gon batay ant Bidjo a Meuse pou afè pò. Konprann byen wi. Donk men sak gen la a. Di m kijan Izo li menm ki mete gang nan Kanaan. Epi se menm Izo sa k al atake pò Lafito. Pou kiyès Izo ap travay? N a chache repons lan pou tèt pa nou. E w ap di m kounye a antanke pouvwa, ou pa ka jere sa. Donk sa vle di, madanm, mesye, fòk Leta ayisyen, jodi a, Se li menm pèsonèlman, se leta ki pou gen kontwòl ni dwàn ni pò nan peyi a. Kesyon ap gen pò ou bay yon patikilye, bagay sa fòk li fini nan peyi a madanm mesye. E sa depi 40 an nèg ap fè l, depi 50 an ap fè l nan peyi a. E se li ki mennen tout sa n gen la kòm gang. La bataille des intérêts, se li ki bay la kòm gang. Epi w ap di m ou pa ka rezoud li? Sa k fè l pa ka rezoud? Donk se leta sa ankò, donk anfèt, se sont les membres de ce gouvernement ki se des irresponsables. Ok, ki se dè restavèk avèk, yo ret avèk moun sektè prive yo, ok, ki fè ke sa pa ka rezoud, madanm, mesye. Men on leta, on gouvènman ki fò, ap konnen ke jodi a, kesyon kès leta, kesyon dwàn, kesyon pò, se leta ki pou jere sa. Li pa ka on patikilye, li pa ka sektè prive. E depi l nan sektè prive, w ap toujou jwenn sa k gen la, la prolifération des gangs nan peyi a, sitou dans l'aire métropolitaine, madanm, mesye. De kisa n ap pale la a? Gon enfòmasyon m ap ban nou maten an, e m bat bravo pou sektè prive a. Le secteur privé des affaires nan wout la pou li gen kandida laprezidans li. Si m ka fè konfyans a enfòmasyon sa a. Si tout konsiltasyon yo tonbe byen pou le secteur privé, ou ta sezi tande yo genyen René Max Auguste kòm kandida laprezidans. M ap ba wè la, mwen menm m kontan nèt, mwen sa, yo parèt tout kò yo. Kesyon rete anba tab, epi nou gen fil la n ap manipile politik la, retire tèt nou anba tab la mesye. Donk si efektivman sektè prive a genyen René Max Auguste kòm kandida laprezidans ke y ap prepare, se pa yon movèz choz. Mentnan se nan eleksyon ou va gade kòman pèp la konsidere yo. Enfòmasyon m ba nou la wi. Sa di madanm mesye pwoblèm nan li la se la pwoblèm nan ye. E tout sa w la kòm ensekirite li lye avèk sektè prive a k ap goumen pou afè enterè.